cheri, se pou sa, cheri. Ou deja vin dòmi lakay mwen, cheri. M deja ap dòmi nan bòl grès mwen jodi a. Ebyen, pa anyen la, papa, te gen yon Leo Messi, bagay li konvèti. M tou pran nan men m, jodi a m ap frite. M ap frite. Ay, ou. Ah, cheri, ou konnen yon pastè tankou m, cheri, ou ta bezwen ti mizik evanjelik, cheri, pou m pa ta ba ou l la. Ah, cheri, ay. Ah, cheri, ou konnen m ap ba ou l, cheri. Ok, ok. Nenpòt mizik, nenpòt mizik evanjelik. Pa gen pwoblèm. Nou m ekri nan pla men Bondye. Kòman? Tande byen wi peyi a! Alelouya! Alelouya! God have mercy upon us. Vye mizik vodou pou nan bouch mwen. Kòm se jou m pa ka peche, m pa ka bay bagay. Ki mizik ou vle m chante? Nenpòt. Se vre m ta mouri o. Kòman? Sa pase la, sa pase la, sa pase la? Sa pase la, m tande nan bouch ou la, pastè. Kounya la, konsa w ap benyen nan peche la, pastè. Se dèyè m vin dèyè w pou nou al fè yon priyè, pou nou ka fè yon ti kòb kounya, e si w wè m ta mouri. Ki An pa di pa sa non, pastè, kan nou pa gra. Sa w tande a pa sa non. An konsa w ye la, pastè. Se mizik ayiti non m ap chante la, jòm. An fanm ki fòk de pale konsa la, pastè. Kòb fanm la ba ou. Kòb la ba ou. Ti kòb la ba ou. Men si kòb la ba ou, pastè, m pa nan bagay sa, mwen pral gaye nouvèl la, m pral gaye nouvèl la deyò. Pou m di pastè a nan tòl ta mouri. Ki. M pa ka di bagay sa, m pa ka di. M pral gaye nouvèl la. M pral gaye nouvèl la.